Trankil la. Tout baz, tout blòf k ap enjoy la. Yeah, yeah. Konn sa li deja. Mistè Trankil la nan zòn nan. Mistè Trankil la ak fanm yon menaj. Wè, se pa konsa li. So Trankil la, bon, sa n ap pale de mizik la, kat fanm yon menaj. So de, nou gen 3 mizik n ap prezante. Ou konprann, men gen mizik n ap pase sou pi rapid. Ok, men n ap tou kòmanse a sa, kat fanm yon menaj. Yeah. So Mistè Trankil la, bon, èske w gen kat fanm yon menaj vre? Pandan se tan, ou di menaj ou konnen w pa vakabon. Wouyy. Ala, se gwo kesyon an, èske Trankil la gen kat fanm yon menaj? Alò, e souvan, lè w fè mizik yo, alò gen sa ki rele penti nan mizik. Alò, gen sètèn choz ou di, se sèlman lè w eksplike moun nan, li pral sène vrèman sa w di a. Men filozofi ki degaje nan mizik kat fanm yon menaj la, anfèt, se ke, e, tout moun konnen, sèt, n ap viv, se reyalite mond lan n ap viv la. Kesyon fidelite a, li prèske pase akote. Nou menm, nou pa jete l non, men n al plis nan wè faz senserite a. Kote ke nèg la fidèl, nèg la pa fidèl a mennaj li, men l sensè. Paske ou pa ka bay tèt ou manti. Nèg la ka gen 5, 6, 7, 8 fanm, epitou pami yo l gon grenn li di bon sa e madanm marye m, donk se avè l m ap marye. Donk, tout lòt yo se fanm, donk sa l rezève a e li k mennaj la. Donk m fè mizik sa, se jis pou m mete tout medam, tout mesye yo sou men, mesye yo tou. Fanm nan ka gen 4 nèg on mennaj tou wi. So m fè mizik sa pou m mete tout moun sou men yo, konn lè w se fanm nan epitou konn lè w mennaj la, epitou baw. It's ye. Toujou tande pou konnen nan tout kwen. Moun k ap di ti gason twò vagabon. Paske m chaje zanmi fi nan tout kwen. Men yo panse m s on gason pa ka bon. M pa fidèl men m sensè. Men mennaj mwen konnen m pa ka pa bon. Si m pa ka bon, sa pa ka bon. Paske m gen kat fanm yon mennaj. Yeah. Sa w di m la, mizik la boule la. Mistè Trankil la, kat fanm yon menaj. Hey, èske lòt atis yo ap gen plis vre? Sa yo menm ki konnen. Mwen m gen kat fanm yon menaj. E atis ou ye? Atis ou yo di lòt atis k ap gen plis. Sa vle di toutotan, toutotan level la ap moute papa. Woy. Poze w, poze w, ou just kanpe, Bondye w kanpe a kantite sa. Wè. So. Sa s on fyète vre baz. Ak atis. Yeah. So m just damou misye paske l atis. Son bagay konsa. Wi. Anpil medam konsa yo pa. Pa pale pou radòt. Woy! Trankil la nan zòn nan la. Mennaj mwen matlòt yo. Ok, atis Trankil la. E si yon moun ta vle gen mizik sa? So, si w ta vle gen mizik sa, mizik la li deja disponib sou rezo sosyo. Tankou w ap jwenn li sou Dynasty, w ap jwenn li sou Ipam Promo, w ap jwenn li sou alò, Easy Promo Music. Donk, SoundCloud? Wè, ou pa, li pa sou, li poko sou SoundCloud. Donk sit sa yo m bay la, Easy Promo Music, Dynasty, e se sou sa yo, wè, w ap jwenn li, vwala. W ap jwenn mizik la. Depi w tape Trankil la, TRANKIL apwostwòf A, epi baton. Wè. Kat fanm yon menaj. Kat fanm yon menaj. Turn up, turn up. Kat fanm yon menaj. Trankil la. Check, check. Gen anpil moun k ap tande w la. Chili branche, Meksik, Sendomeng. Se yon bagay konsa. Yeah. Laskawobas, Beladè, Mibalè. Big up tout baz, tout blòk. Chofè moto ap enjoy tou la. So, m pa konn si chofè, oh, chofè moto gen papa. Kat fanm yon menaj. Etsi. Woy! Chofè moto pa renmen mizik sa. Kat fanm yon menaj. Papa, on sèl la m gen, tande Trankil la. Pa vin pran kòd la. Hey! Epi mezanmi, gen 3 mizik k ap prezante la, Mistè Trankil la, Kwadèboukè. So men atis Trankil la, depi kilè w nan mouvman, tankou ou antre nan mouvman rap la menm? Ok. So, mwen, s on kesyon m toujou reponn konsa. E pa mwen, m pa antre nan mouvman rap. Rap tankou s on fanm ki t ap file m. So, m t ap fè lwen l, m t ap kouri lwen l. Vwala. Men finalman, li fini pa chame m epi tou m rejwenn li. So, Trankil la kòmanse nan mizik depi peryòd 2004. Donk, m te kòmanse avèk yon gwoup ki te rele Crazy Rap. Donk, nan epòk sa, paran m t ap ban m brimad paske yo pa t vle mouvman an. Yo di, atis se vagabon, pral plen fanm. Bon, so, epi se konsa, bagay lan te vin vire, m te vin bay gwoup lan vag. Epi, donk, nou te vin poze, epi se jis annapre, vè lè peryòd 2006, epi Trankil la t ap vin repati avèk DJ Tèk te timoun. So, gon grenn nèg pandan m ap eksplike bagay sa, m pa ka pa bay misye yon respè. Misye se manadjè m, CP One. Se misye k pran Trankil la avèk yon mizik ke m te fè k rele J'ai perdu le dos. Donk, misye di, ah, piti sa, yo, ou pa ka ret gate konsa, fò n fè bagay yo. Epi tou, men Trankil la nan mizik jiskaprezan. Manadjè CP One. Big up manadjè a k avè w la. Big up, big up, big up, big up, big up. On sèl bagay, m pa konn si manadjè a gen de, kat fanm yon mennaj tou. Kòm se manadjè papa, depi w manadjè nan vil sa, nan peyi sa. Etiye! Big shout out manadjè Dadjoubi, Mexique, manadjè Kiki, Etazini, tout staff la nèt, DJ H, The Champion Boy, ou konn sa l ye deja. Yeah! Atis Trankil la. E si pa egzanp, on moun ta vle gen mizik la kèlkonk? Si w ta vle gen mizik la, w ap jis, ou ka jis tèks, si w pa vle, ou pa telechaje l, ou ka pran tèks nou sou 44 53 12 57 epi w ap jwenn mizik la Ou ka bay moun yo nimewo a pou yo sezi pi byen. 44. Nimewo talè, nimewo Mistè Trankila, atis Trankila, si w vle mizik, si w vle mizik sa k ap pase la, 4 fanm yon mennaj. Se 44 53 12 57. Se yon bagay konsa l ye, Mistè Trankila! Mistè Trankila. Woy! 4 fanm yon mennaj. E Trankila, lè w ap fè mizik sa menm, tankou kiyès, ou te pale avè m de manadjè deja, men tankou pa jwenn okenn moun ki ba w sipò pa yo, tankou sponsò, bagay sa yo. So, nan kòmansman nou nan mizik, pa t gen moun. Se nou ki te fè tout bagay yo avèk manadjè CP1 ki fè tout demach yo. Se nou menm ki te fè sa. Son bagay konsa li atis Trankila n ap tande la. 4 fanm yon mennaj, sa e mizik pa misye. Les Kwadèboukè. Ou konn sa l ye deja. N ap prezante 3 mizik la, n sou youn. Fò n fè sa rapid, lè ap vanse la. Pou yon jou sa l pa ka pèdi. Se ou ta bezwen mizik sa. Just moute sou SoundCloud, tout sit yo nèt, tout sit mizik yo. Ou poko sou SoundCloud non? Men w ap jwenn li nan semèn nan. Dynasty, Easy Promo, Archive Music. Just moute tape Trankila, Trankila. Epi w ap jwenn mizik sa. 4 fanm yon mennaj. Ou ka text mwen tou, m ap voye l pou ou. 33 16 36 48, nimewo DJ H. Anpil moun konnen l deja, anpil moun ap jwenn li talè tou. Paske m pral broadcast li la! 4 fanm yon mennaj, Trankila. Mistè Trankila, 4 fanm yon mennaj, so nou pral prezante lòt mizik la, la, banm tcheke. Everybody stand up right now. The party's on fire. DJ H, the number one DJ. This is the place for the jams. Yo, Mistè Trankila nan zòn nan. So, mizik sa titre Padone yo. M fè l avèk yon kolaborasyon de Vanessa Delice, yon demwazèl ki gon charmant vwa ke w pral wè la. Mizik sa rele Padone yo. Nou fè l pou nou dedye mizik sa espesyalman a tout amoureux, amourez k ap tande emisyon an nan moman la. Se Padone yo. Se Padone yo. Paske nòmalman, Filozofi mizik sa, se ke ou pral jwenn pafwa ou konn nan yon relasyon, epi tou gen anpil moun ki pa konprann sa w ap pataje a, moun nan ap kritike l, y ap di, entèl pa sanble avè w, e entèl se vagabon, tankou yo gen dwa di w, Trankila e vagabon, misye gen 4 fanm yon mennaj wi, DJ H gen 4 fanm yon mennaj tou wi. So, padone yo, se jis paske yo pa konn sa w ap fè a ki fè sa. Padone yo, yeah. Enjoy. Al rive sou mwen wi la. Padone yo, Trankila. Lavi lanmou son li va konseye menm lè w pap ka konprann. Se kòm yon tir à contre-pied nenpòt katye pap ka konprann li. Se alfabè vrè vi w pap janm ka li si w pa rive konprann li. Se foli lekti ki ka pouse w di menm ke w pa konprann li. Pa gen pèsòn ki t aksepte ke n ka gon relasyon avi. Lè se pat baryè gwo presyon se te koz vye pasyon lavi. Yo pa t ap li l si se sou bilbòd gèn nou depoze on avi. Yo Shout out Richard, champion, champion sa gen la. Poze avi, yo pap konprann pou ki. DJ Melo, big up, big up. Sèl san ou yo pap konprann pou vi w egziste. Fòk se mwen sèl. Ap enjoy Mister Trankila. Jazz la nan studio a la. Akajou FM cheri, sa gen la. Koute sèl non. Si yo jalou se ak rezon koz nan kè m ou tanpe non. E se sa tou ki vin bay mil rezon pou m ta chanje non. Yo ta vle wè n ansanm pou sa yo pa admèt nou mèt afè a. Yo pa vle wè n ansanm padone yo, yo pa konn sa y ap fè a. Check, check, n ap padone yo la. Lanmou son temwanyaj vivan k ap pote delivrans. Son remokaj ki la pou kapote imaj tout vye lòvrans. Son fakilte afè ki pote difikilte a la. Fè w vin pwouve e jistifye se pa chans. Cheri m vle w patwone nan lanmou sa k vle pran modèl. N ap padone yo. Padone tout sa k vle sèvi tan pou mòde l. Padone sa k pa vle pou sakrifis lanmou an kòm otèl. Pwouve tout sa pi plis pou sakrifis lanmou an kòm otèl. Imaj. N ap padone yo la. So Mister Trankila. Wè. So ki leson ou vle pote nan mizik sa menm? So ou just padone yo men aprè sa k pouse w fè mizik sa, èske se yon echèk ou pran oswa sa rive w deja? Alò anfèt se pa fòseman yon echèk, men anfèt an atis, yon atis se yon moun k ap panse pou tout yon mond, pou tout yon sosyete. Sa di se jis viv reyalite sosyete a epi tou nòmalman ou deja an mezi pou pote konsèy a nenpòt moun k ap viv yon tèl relasyon. Donk se nan objektif sa ke nou fè mizik sa. Paske nou konnen nòmalman, relasyon amourez yo de nos jours, se konsa yo toujou gen anpil difikilte. Donk gen anpil moun li pa konn sa w pataje a moun nan, li pa konn kijan nou fè akwoche. Men l toujou amize l, ap di entèl dis, entèl dat. Men ou menm nan ou menm ki amoure de moun nan, ou wè se meyè lan. Donk ou pa sipoze, ou pa sipoze, e alò, pou lèse w anpòte pa sa yo di, donk pou kraze relasyon, donk se ou menm ki konn relasyon, donk padone yo, si yo ale mal konsa, se paske yo pa konnen vrèman sa nou pataje a. Ok. So just fè mizik la pou pot leson pou tout moun. Wè, pou tout moun, pou tout moun, pou tout moun an jeneral. Wè, wè. Son bagay konsa l ye. Trankila, padone yo! Padone yo. N ap padone tout sa k fè nou mal nèt, Trankila. Rap. Ki Kocho time. Mister Trankila nan zòn nan. Ki Kocho 102.7 Radio Televizyon Akajou. Ou menm ki gen TuneIn Radio sou telefòn ou, tape Radio Télé Akajou. W ap enjoy nou. Entènasyonal, nasyonal. Mister Trankila, n ap padone yo la. Men mizik sa, li pa fèt lontan oubyen ou fèk fè l? Mizik sa, alò, pwojè a se yon pwojè, yon maxi li ye, li gen 3 mizik sou li. Donk, sa vle di 3 mizik sa yo, se 3 mizik ki sòti ansanm. Donk, sa vle di se yon ansanm de mizik ki gen anviwon 3 mwa depi yo nan lari a. Ok, bon. Jodi a, so, jodi a DJ H fè w rive avè w Laskao Bass. Laskao Bass. Wè. Se yon bagay konsa li ye. Respè pou DJ H. N ap padone yo. The champion. Yeah, se yon bagay konsa li ye. Gras a ou m kwè nan egzistans li. Di non l pa esansyèl. Ke inyon n pa sot nan syèl. Poutan l tatouwe tout sans nou. Pandan n gen 4 fanm yon mennaj. mennaj. Y ap pale anpil sou nou, n ap padone yo. Richard ap la bèl Wendy Love, Wendy Show, bon bagay, Akajou FM. Akajou FM li ye papa, yon bann sipèsta k nan radyo sa. Depi yon moun vle sipèsta, Wendy Love, nou ka fè l sipèsta. Depi ya. On DJ, ou just son radyo ou pa ka fè hit. M ap just site non sou antèn sa, nenpòt DJ k pa ka fè hit nan lari a la, mwen m ap fè l fè hit la. Sa k gen la? Son Maxi ou di m. Wè. Gen 3 mizik sou li. 3 mizik. 2 deja pou m di. N ap padone yo. Lòt mizik la se Ale Nèt. Ale Nèt. Kote se n ap padone yo a, n ap voye Ale Nèt. Ale Nèt, wi. Kote m fin padone yo, m voye Ale Nèt. DJ H the champion. Nou fin padone yo, n ap voye yo ale kounya. Everybody stand up right now. The party is on fire. DJ H, the number one DJ. Tonton, kòman w voye l ale nèt la? So, ou konnen ba yo e konsa yo ye. Pandan n ap padone yo, so gen de moun nenpòt jan w eksplike l bagay la, l kanpe ostil, li pa ka konprann ou. Kòmsi l panse se li k di, se li k dat, li se sèl moun ki sou tè a. Vwala! Nan lanmou pa konn gen atis, pa konn gen sipèsta. Donk, depi w pa ka rete, ale nèt, gon lòt moun ki fèt pou mwen k ap tann mwen. Gon moun ki bezwen m. Ale nèt. Yeah. Menm si m mouri, bon, si w pa t la nan byen m, ou pa bezwen vin nan mal mwen. Ale nèt. Li pa vini tou. Non, gen nivo l ale. Menm li menm l ap rann kont, li di, l ap di m pa dwe vini, m pa dwe vini. Yeah. Se pi gwo lachte. Ale nèt cheri, ale nèt. So m renmen mizik sa menn. M souvan jwenn sa nan vi a. Wè, wè. Pandansetan fi a ap fè stil. L ap fè stil sou wi. Pou l kite w, pou l jwenn yon lòt moun ki t ap tann ou a de bra. Kounya l vle tounen avè w. Ale nèt. Ale nèt. An mòd trankil. Trankil la. Ale nèt. Ale nèt cheri. Woy. N ap voye ale nèt. Men ban m di w, Mister Trankila. Yep, yep. So, èske mizik sa yo toujou, se w just pote yon leson pou mond lan, an jeneral? Anfèt. Pou peyi a, men pa yon echèk ki rive w deja. Non, alò se pa echèk, se pa echèk, se toujou penti. Paske mwen menm se konsa m ekri. On bagay m jis viv reyalite a, m jis viv reyalite a epi m di bon, donk piske yo pa gen mwayen yo menm, yo pa, kòmsi yo pa gen talan m gen an pou yo antre nan estidyo pou yo fè l, donk m fè l pou tout moun. Se sa. N ap panse pou on peyi, n ap panse pou on mond. Yeah. Lè w kite avè l ou pi byen. Ou pi byen wi. Pafwa ou pa rann kont. Gen fanm. Fanm lèd, ou wè fanm lèd, bon si w jwenn yon fanm lèd menm. Fanm lèd se fo lajan, nan nwit sèlman ap pran nan men w. Woy! Mèsi papa. Wè si yon fanm lèd, se nou te gentan kole. Gade w ap fè sinakwa. Ale nèt. Ou delivre, mèsi Bondye. Woy, sa gen la? Gen moun kale papa ou pa sonje yo non frè m. Negatif, pa sonje l menm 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 menm. Paske kite avè l fè w byen. Wi mwen pa fè kale. So jan w te ye menm, moun nan fè kale, sa vin kraze moral ou nèt. Wè. Aprè papa 2 jou, 3 jou a. E aprè w ap fini pa konprann. Ou prè pou voye kak pwoblèm ale. Vwala. Aprè w vin bliye tout bagay menm. Lè w wè moun nan ou pa menm okipe l menm. W ap fini pa konprann se konsa pou bonè w te kòmanse. Se konsa l ye. Gen echèk nan lavi a. Ou menm medam, ou menm k ap tande. cho sa. Aji byen ak mesye yo. Mesye yo aji byen ak medam yo tou. Mesye yo tou wi. Pandan se tan, Misyè Trankil ap di l pa vle wè. E pa vle l pa vle wè yon fi vre non, se yon leson l. Se yon leson wè. Alò nou pa rayi moun nan, nou jis rayi ak li komèt la. Pa gen pwoblèm a mesye a, ou konprann, pou n verifye sou li. Ou pa rayi moun nan, ou rayi ak li komèt la. Misyè Trankil la pa rayi nou non medam. Negatif. Medam yo konnen afè pa m yo ye, afè pa yo m ye tou. DJ H pa rayi nou non. Se yon leson n ap fè pase. Pandan se tan Mistè Trankil ap di nenpòt fi ap mal kanpe, mal jere bagay yo, ale nèt. Se menm jan tou medam yo nenpòt gason k mal kanpe tou n ka di yo ale nèt. Ale nèt, ale nèt. Mizik la m ka vire nan stil nou konprann. Jan w wè gason ap Li dòd jeneral, li dòd jeneral frè. N ap chante l tou nou menm. Gason an ka ale nèt wi. N ap voye ale. Gade Mistè Trankil la. Yeah, yeah. N ap voye ale. E pa anba non. Anba pa gen plas ankò. Anba pa gen plas ankò. Anba pa gen plas ankò. N ap pran sou kote. Mwen depi m lage w ap gentan wè kote k gen plas la, lage la. Dwat. Nèt, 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 nèt. Mistè Trankil la, ale nèt. Yeah, Mistè Trankil la. Yep, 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 yep. So mizik sa toujou, si yon moun ta vle genyen l, lòt vye sa k pase. Menm jan, si w pa tèks mwen pou m voye l ba ou, pran l sou Dynasty, pran l sou Hit Pam Promo, pran l sou Easy Promo Music. L ap sou SoundCloud tou. Vwala, yep. Depi n bezwen mizik la, ou konprann Mistè Trankila, just ekri Trankila. TRANKIL apostwòf A. Se yon bagay konsa l ye. Yep. Trankil epi A. Wè. Se yon bagay konsa l ye. Mistè Trankila. So nèg Kwadèboukè, bon bagay mesye n pase nan cho a. Yep, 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 yep. So m kontan sa man. Yeah, yeah. Toutotan m te ka fè tout atis man pase nan cho a pou plis moun tande yo. So depi mizik la bon, avan tou m just tande l. So nenpòt atis ki ta vle prezante yon mizik nan vil la tou. So konsèy m ap bay atis yo, fè mizik yo nan bon studio pou yo byen mikse. So depi mizik la mal mikse, ou konnen li nan zòrèy tout moun, radyo a sou tout sit, sou tout. Tèt li. Yeah. Epi mezanmi Mistè Trankila. So, atis Trankila. Si pa egzanp yon moun ta vle, kòmsi, tout mizik sa yo tou yo soti san èd, sof èd manadjè w sèlman? Èd manadjè m epi fon pa nou. Yo m pa bliye pa big up team koplip sa nèg sa yo k nan do m man. Yo san nèg sa yo m pa ka fè anyen. Depi m di etiye a ou gentan wè koplip baz. Yeah. Son kon staff dèyè w. Yeah. Apre sa sponsor. So nan moman la n ap pale a nou apèn gen sèlman Nova Store ki reponn avè nou so pou ede nou nan aktivite nou yo. Alò pa bliye ke Nou gen videyo ki pral an kou la se videyo 4 fanm yon mennaj la. Se li tout moun mande. So nou oblije lage nou o sèvis tout fanatik yo. Se li tout moun mande. Donk se li n ap fè. Vwala. Donk se 4 fanm yon mennaj la. Donk videyo sa, sa k fè l poko choute, se fon k manke. Donk ou ta renmen sponsorize videyo sa. Donk tcheke nou, pa neglije ekri nou, rive sou nou sponsor yo. Tout enstitisyon, tout moun ki ta renmen kontribye nan reyisit atis lan. Donk. Ou pa neglije tèks nou epi nap tann èd ou staff sa ke la ap tann èd ou ak 2 bra ouvri yeah. Yeah, son bagay konsa l ye. Yeah. So, e si pa egzanp, yon moun, so talè m pral pale a fanatik yo. So, si pa egzanp, so videyo 4 fanm yon mennaj la pral soti. Wè. Nenpòt biznis ki ta vle pou nou pase nan videyo sa a. So, pou afiche tou nan videyo sa a, paske videyo a p ap jwe sèlman isi. Yeah. So, depi l soti, Mistè Trankila ap fè nou jwenn li sou antèn sa a, sou tele sa a. Nòmalman. So, ou menm biznis, ou menm k ap fè biznis sa l ye a, makèt, episri sa l ye a, ou ta vle pou non w pase nan videyo sa a. So, kijan yo kapab kontakte w si yo ta vle ede w? Yeah. Si w ta vle.